Bonswa, bonjou, byenveni nan yon nouvo videyo, ok. Jodi a, mwen vini ansanm avè yon nouvo videyo, ok. Ou menm ki gen bò tèt kale, ki gen alopesi, cheve w rache pou grèf oubyen pou alonj, enben m ap di w konsa, videyo sa se pou ou, ok. Ou menm ki bezwen grandi cheve w, enben m ap di w konsa, ret gad videyo sa jiska lafen, ok. Paske jodi a mwen vin di nou, ok, nou pral kòmanse yon nouvo challenge. Ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, ou menm ki genyen pwoblèm pous cheve, ok, ou bezwen debloke pous cheve w, enben m ap di w konsa, ret gad videyo sa jiska lafen, paske nou pral kòmanse yon nouvo challenge. Ou menm ki bezwen grandi cheve w, ok. Challenge sa n ap rele l challenge extra pous, ok. Ou menm ki bezwen pouse cheve w, fè cheve w grandi, ou gen bò tèt kale pou alonj, pou grèf, enben m ap di w konsa, ret gad videyo sa paske nou pral kòmanse yon nouvo challenge, ok. Kilè challenge sa ap kòmanse? N ap kòmanse challenge nan le 5 desanm, ok. Kisa w ap bezwen pou kòmanse challenge nan? Sèl sa w ap bezwen, abòne, apre sa swiv tout videyo ke mwen lage pou kapab wè kòman mwen menm m ap prepare tout engredyan sa yo menm pou kapab fè l nan ka pa w la, ok. Si w bezwen pou cheve w grandi, ou bezwen pou cheve w pouse, ou gen bò tèt kale tankou pou alonj, pou grèf, cheve w pa janm pouse, enben m ap di w konsa challenge sa se pou ou, ok. Pou nou fè challenge sa, n ap itilize 2 engredyan ke nou, ki popilè anpil, ke m konnen anpil nan nou konnen, k ap ede nou. Ki engredyan ke l ye? Engredyan nimewo 1 an se zonyon. Dezyèm engredyan an se jenjanm. Ok, n ap konbine 2 engredyan sa yo pou nou kapab fè pous cheve nou. Ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, men m ap di w konsa, nou pral fè yon mirak oubyen yon mèvèy avèk challenge sa, paske nou pral prepare anpil bagay. E pa senpman nou pral pran l pase. Si n ap prepare chanpou, n ap prepare lwil, e konsa tou n ap fè lòt bagay ki pou ede nou grandi cheve nou, idrate cheve nou, kenbe longè cheve nou. Paske chonje, toutan ke n ap fè deblokaj kapilè sa, n ap fè trètman extra pous pou cheve nou pouse, akselere la pous cheve, ebyen n ap prepare lòt trètman tou ki pou ede nou kenbe longè cheve nou, ok, pou idrate, pou nouri, pou repare. E pou sa ke m ap di w konsa, pa neglije abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak lè m lage yon videyo pou kapab resevwa l, ok. Kòman w ap fè pou kòmanse challenge nan? Premye bagay ke w ap fè, w ap mezire cheve a, ok. W ap mezire cheve a pou kapab wè kòman cheve a ap avanse toutan ke w ap fè aplikasyon an, ok. Kòman w ap mezire cheve a? Ou kapab pran yon règ oubyen yon santimèt, yon bagay ki kapab ede w mezire l, oubyen ou kapab fè yon foto nan ka tankou si se bò tèt kale w genyen, w ap nèke fè yon foto pou w kapab fè konparasyon toutotan ke jou ap pase ansanm avè mwa. Si tankou oubyen ou kapab mezire cheve a pou wè ki kote cheve a rive nan pati kò w, ou fè yon foto, apre sa w sere foto a pou lè challenge nan fini pou w kapab fè konparasyon, ok. Kenenpòt fason ki pi fasil pou ou, ou kapab fè l. Apre sa, m ap di tankou lè w pral kòmanse challenge nan, si w wè pwent cheve w sèk, li ouvè, li mare, w ap netwaye pwent cheve w, fè pwent cheve w kapab gen fòs, paske sonje ke lè cheve a ouvè, li sèk, pwent yo pafwa konn gate, sa kapab fè w gen anpil kas. Ok, w ap netwaye pwent cheve w, apre sa w ap mezire. Yon lòt bagay ke w ap bezwen ankò, swiv tout videyo, ok? M ap lage videyo youn oubyen de fwa pa semèn. Pou nou kapab swiv, fè tout sa ke nou wè mwen fè yo, pou nou kapab wè bon jan rezilta. Aprè pou nou pa di mwen pa konprann, mwen pa wè rezilta, senpman swiv tout videyo yo jiska lafen pou kapab wè bon jan de rezilta, ok? Apre sa, m ap di w konsa, yon lòt bagay ke w ap bezwen, m ap di w, pataje videyo a ansanm avè lòt moun ou konnen ki gen bò tèt kale, ki bezwen pou cheve yo grandi, paske toutan mwen toujou wè moun ap ekri kòmantè k ap di, mwen gen anpil tan m ap pase mizè, cheve a pa grandi, mwen fè anpil renmèd anyen pa fonksyone, non, sa k fè li pa fonksyone jodi a, w fè youn aprè w fè youn, men w pa janm swiv yon renmèd egzakteman. Ebyen m ap di w konsa, kounyela w ap jwenn yon challenge pou kapab swiv, ok. N ap kòmanse challenge sa 5 desanm. Challenge sa n ap fè l dire 3 mwa, ok. Aprè 3 mwa, n ap wè si nou kapab kontinye ou non, ok. Aprè 3 mwa, n ap retounen pou nou mezire cheve a pou nou kapab wè rezilta, ok. 3 mwa, n ap kòmanse 5 desanm pou rive 5 mas, ok? 3 mwa challenge, 3 mwa extra pous, 3 mwa aselere pous, 3 mwa deblokaj kapilè, 3 mwa pou cheve nou grandi, ou menm ki gen cheve natirèl, cheve pèmanan, ou kapab fè challenge sa, ok? E pa senpman pou cheve natirèl, menm lè w gen pèmanan ou bezwen pou cheve w grandi, ebyen m ap di w byenveni nan nouvo videyo a. Abòne, like, pataje l, pa neglije fè sa. Lè w fè sa, m ap jwenn plis moun e konsa tou n ap ankouraje plis. Nou kapab pataje videyo sa sou TikTok, e konsa tou nou kapab pataje l sou Facebook, pataje l sou WhatsApp, pataje l ansanm avè yon moun ou konnen ki bezwen enfòmasyon an. E konsa tou m ap kite nan deskripsyon videyo a link kanal WhatsApp mwen, ok? Kote m ap toujou kapab pataje videyo yo, pataje foto, pou nou kapab wè kòman pwosesis cheve a ye, ok? Ou menm ki gen cheve natirèl, byenveni. Ou gen cheve pèmanan, kenenpòt klas cheve ke w gen, m ap di w byenveni nan challenge nan. N ap kòmanse 5 desanm avèk challenge extra pous sa, ok?